Bonjou, bonswa melomàn mwen yo. M espere ke tout moun byen. Jodi a nou tounen avèk ou nan yon lòt klas ki se klas 4 nan chanèl Dieu Grand Musicien. Se la w ap aprann jwe mizik avèk kè poze paske nou ansenye w konsèp yo selon teyori epi nou ba w pratik pou kapab pratike konsèp yo. Lè m di w gam, fò m di w sa ki yon gam teyorikman, epi pratikman pou kapab jwe yon gam. Ok? Nan Dieu Grand Musicien, ou aprann de nosyon de baz ki kapab ede w gen yon otonomi pou w jwe mizik nan legliz, pou jwe mizik lakay ou, e pou jwe mizik avèk zanmi w kote w pase. Mezanmi, nan klas 1 an, m te pale nou de non nòt yo, ok, son yo genyen tou, swa sou yon kibòd oubyen sou yon gita. Nan dezyèm klas la, nan klas 2 a, m te pale nou de pozisyon nòt sa yo sou kibòd la prensipalman, ok, byen ke m te jwe yo sou yon gita tou, men se kibòd nou fokis nan kou a. Nan twazyèm klas la, nou te ba w yon teknik pou kòmanse gen abilite nan dwèt yo, trè trè enpòtan. Pa bliye, si ou menm ou poko gen aksè avèk klas sa yo, ou poko jwenn klas sa yo, abòne avèk chanèl la epi aktive klòch de notifikasyon an. Non chanèl mwen an se Dieu Grand Musicien. Si w poko abòne, abòne pou kapab jwenn klas anteryè yo. Ok? Nan klas 4 sa, mezanmi, depi w pèdi klas 4 la, nou konn chif 4 se yon chif ki trè sinifyan, se yon chif ki enpòtan, se sa k fè klas sa, li pral enpòtan pou demare nan mizik la. Lòt klas m te bay avan yo, klas anteryè yo, se baz ou dwe genyen, omwen mezanmi, pou kab konnen sa yo rele yon gam. Pou w antre nan gam akò, fòk ou gen nosyon m te bay avan yo, fòk ou gen abilite nan dwèt yo pou kòmanse egzèse sa yo rele gam e akò sou kibòd la. Ok, se sa k fè m twouve l enpòtan pou w re-asiste klas anteryè yo avan menm pou w rantre nan klas 4 la. Nan klas 4 la mezanmi, nou pral ansenye w 2 tip de gam. Pandan n ap ansenye w 2 tip de gam sa yo, w ap tou aprann tou kisa ki yon gam. Ok? Yon gam mezanmi, se yon, an nou di l se yon echèl. Se yon echèl de plizyè nòt ki genyen plizyè entèval. Pa egzanp, lè w ap monte yon echèl, ou soti nan 1, ou al nan 2, jiskaske ou rive nan limit ou vle rive a. De menm pou gam nan tou. Ou soti yon kote, ou pral yon kote. Sof ke sa ki fè entèval nan gam nou yo, se sa nou rele ton yo. Antre chak nòt nan yon gam, ann pran egzanp, m ap pran tablo manyèl mwen an pou nou kapab wè. Antre chak nòt nan yon gam, n ap pran egzanp gam de do majè, nou genyen yon ton oubyen yon demi ton. Nan ka de do majè ki se yon gam natirèl oubyen ki pa vini avèk alterasyon, lè nou di natirèl, li pa vini avèk aksidan, ok, li vini tou majè. De menm pou la ki se yon gam minè, li vini tou minè, li pa vini ak alterasyon, se sa k fè nou repete mo natirèl. Nan gam sa yo, entèval yo se entèval de ton e semiton. Men kòman m pral idantifye entèval de semiton yo nan gam majè yo? Pou gam majè yo, n ap jwenn entèval yo antre 3, entèval semiton yo, byen antandi, antre 3 e 4, e 7 e 8. Uityèm nòt la, nou di se li menm ki repetisyon premye nòt la. Men nou, an nou rele l uityèm nòt nan gam de do. Ok? N ap jwenn semiton yo antre twazyèm nòt, katriyèm nòt, e setyèm nòt a uityèm nòt. Nan ka de do majè, n ap jwenn li antre mi fa epi si do. Cela veut dire que tout kote nou jwenn mi fa, nou gen yon demi ton. Tout kote nou jwenn si do, nou gen yon demi ton. De menm pou gam de la minè a, tout kote nou jwenn si do, nou gen yon demi ton. Tout kote nou jwenn mi fa, nou gen yon demi ton. Puiske gam la minè a, li vin tou minè li menm, li pa gen alterasyon, se sa k fè nou rele l la natirèl, li vini avèk premye entèval la ki yon son entèval segond, li vini avèk 1 ton. li gen 1 ton antre yo. Dezyèm entèval la, ki se si do, w ap jwenn premye demi ton an. Ok? Kilè w pral jwenn dezyèm demi ton an? Se apati de senkyèm nòt la. Senkyèm, ki se mi fa. Pa bliye m te di nou, tout kote nou jwenn mi fa avèk si do, n ap jwenn demi ton. Se sa k fè m mete pwen wouj sa a avèk ti trè sa a. Pwen wouj la, se pou n ka idantifye dezyèm, twazyèm. Ti trè a, se antre de nòt yo. Tout kote nou jwenn si do avèk mi fa, n ap jwenn demi ton. Enton, pou gam la minè, n ap jwenn demi ton an antre dezyèm a twazyèm nòt la, epi senkyèm a sizyèm nòt la. Nan majè a, diferaman avèk la, nou jwenn premye demi ton an antre twazyèm a katriyèm nòt la, epi setyèm a uityèm nòt la. Mezanmi, gen anpil elèv, anpil inisyan, pou n pa di anpil debitan nan mizik, yo dekouraje. Nou konn poukisa? Yo pa kòmanse mizik la kote yo dwe kòmanse. Kòman m ap fè fè yon kay, mezanmi, pou m kòmanse kouvri kay la san m poko genyen miray, m poko genyen baz kay la? Se youn nan pi gwo pwoblèm ki fè anpil ti mizisyen ayisyen yo dekouraje a mizik la. Yo pa kòmanse kote yo dwe kòmanse. Mezanmi, se sa k fè m te kòmanse, m t ap ansenye nou non nòt yo, m t ap di nou men ki kote yo ye nan kibòd la, men ki dwèt nou dwe pozisyone pou fasilite nou gen yon abilite. M te bay yon klas tou nan klas 3, m t ap di nou yon teknik pou nou gen abilite. Asiste klas sa yo. Si nou pa genyen nosyon sa yo, kòman nou pral fè evolye nan gam yo oubyen nan akò nou pral pase akò setyèm, akò nevyèm, akò onzyèm, trèzyèm, kòman nou pral fè konnen kòman pozisyon dwèt yo oubyen swadizan ki pozisyon nòt sa yo sou kibòd la si nou pa gen baz sa yo. Se sa k fè anpil ti mizisyen nou yo n ap pèdi yo nan inivè sa, pou nou pa di mond mizikal la. Ok mesye, paske mizik la li vas, si w tonbe ladan l ou mal tonbe, monchè, w ap dekouraje. Se sa k fè mwen menm m te chwazi ale nan yon lekòl pou m aprann teyori, kon m fini anvan menm pou m al manyen yon enstriman pou m al fè brogodo brogodo san m pa konn sa m ap fè a. Ok, se sa k fè m vin gon otonomi. Otonomi sinifi ke m ka mennen tèt mwen. M ka kòmanse, pa egzanp, si yon moun ban m yon bagay ki pa bon, m ap di sa a pa bon, selon sa mwen aprann nan mizik la oubyen nan teyori mizikal la. Pa gen mizik san teyori, mezanmi. Menm si w pa gen yon teyori, m kab di ki ase elve, tankou anpil nèg ap etidye nan gwo, gwo lekòl, gwo kolèj mizik, pa gen teyori, e pa gen mizik san teyori. Menm yon baz fò gen. Se sa k fè mwen vin avèk tablo manyèl mwen an pou m ansenye nou teyori yo. Nan lòt klas yo tou, m ka itilize yon lòt tablo m genyen ki yon ti jan pi gwo pou m ka ansenye nou. Ok, kounye a, ann ale nan faz pratik, san n pa pèdi tan. Nan teyori a la, nou wè kòman nòt yo ekri, nou konnen ki kote, nou konnen ki kote demi ton yo ye nan gam majè a. Nan gam majè a, n ap jwenn demi ton yo antre twazyèm, katriyèm, ok, sizyèm, setyèm, uityèm nòt, ok, twazyèm, katriyèm, setyèm, uityèm nòt nan gam majè yo. Nan gam minè yo, n ap jwenn demi ton yo antre sizyèm, antre dezyèm, excuse moi, antre dezyèm, twazyèm e senkyèm, sizyèm nòt. Trè enpòtan. Nan pyano a, ann ale premyèman pou gam majè a. Ok? Pou gam majè a nan pyano a, ki se do majè natirèl, nou gen do ki se premye nòt la. Pa bliye, medam e mesye, kòman m fè rekonèt non gam nan? Se apati de nòt ki kòmanse gam nan. Ok? Nòt ki kòmanse gam sa a, li se do majè. Se sa k fè la a, la a, gam nan rele do majè. Ok? Paske nòt ki kòmanse la, li rele do. Ok? M gen gam de do. Si se la m te kòmanse, ok? Nòt ki kòmanse a, se la, gam nan rele la. Si se la m te kòmanse, la a se fa dyèz. Donk gam mwen, si m gen do, m gen fa dyèz, sòl dyèz, si bemòl, m vin gen si la. Entan, kote m kòmanse gam nan, nòt, non nòt la, Se li menm ki detèmine non gam nan tou. Nòt ki kòmanse gam nan, se li menm ki non nòt la, se li menm ki non gam nan. An nou di l konsa. Ok, pou do, nòt ki kòmanse gam nan se do. Enton, non gam nan se do. Ok, gam nan pral majè oubyen minè, se si li respekte prensip m sot ba nou an la. Gam nan majè, se si li respekte prensip do majè natirèl la. Se si, pa egzanp, twazyèm nòt la, katriyèm nòt la, ou jwenn demi ton an ladan l, setyèm a uityèm nòt la, ou jwenn demi ton an ladan l. Epi tout rès entèval yo, ou jwenn 1 ton. Se lè sa a m ka pale de yon gam majè. Ok? Pou gam nan li minè, fò l respekte prensip gam minè a. Fòk mwen jwenn demi ton m ap jwenn li an antre dezyèm avèk twazyèm nòt, epi senkyèm avèk sizyèm nòt la. Se lè gam nan respekte prensip sa a, se sa k fè m di nou pran de gam sa yo kòm modèl pou nou konstwi tout rès gam majè yo. Mesye, bèt sa yo nou p ap jwenn yo nenpòt kote, se sèl nan chanèl Dieu Grand Musicien n ap jwenn yo. Se sa k fè m di nou prete atansyon. Ok? Nan pyano a, ann ale pou do majè. Do, re, mi, antre mi, fa, m ap jwenn demi ton. Se twazyèm, katriyèm nòt. Ok? Fa, sòl, la, si. Antre si, do, m ap jwenn demi ton. Se setyèm, uityèm nòt. La, m gon gam majè. De mèm, pa egzanp, si m prale nan fa dyèz majè, 1, 2, 3. Antre 3 e 4, fòk gen demi ton. Paske se li, se prensip gam majè a. Ok? Antre 3 e 4, fò m jwenn demi ton. Ok? M ap kontinye. Apre si, si, ou pral fè do dyèz, re dyèz, la, setyèm nòt la ki se fa, fò m jwenn antre fa e fa dyèz, demi ton, ki se setyèm a uityèm nòt. Si m pa respekte prensip 3, 4 la, ki se twazyèm, katriyèm nòt la, m ap jwenn demi ton antre yo, sizyèm a setyèm a uityèm nan, enton m pa respekte prensip gam majè a. Fòk mwen respekte l. Menm jan m sot ansenye nou l la. Pa egzanp, la a, se 1, 2, 3, 4, m jwenn demi ton, 3, 4, e 5, 6, 7, 8, demi ton ankò. Enton, 1, 2, 3, 4, 3, 4, m jwenn demi ton. Enton, 5, 6, 7, 8, fò m jwenn demi ton. Donk, tout gam majè yo, fò m jwenn demi ton antre twazyèm, katriyèm nòt, setyèm, uityèm nòt. Ok? Ann ale pou minè kounye a. La minè, ann pran egzanp la minè. Do majè a se sa. Mi fa, demi ton. Si do, demi ton. Ok? Tout rès lòt entèval yo se 1 ton. 1 ton, 1 ton, 1 ton, 1 ton. Ok? Kounye a, ann ale pou la minè, gam de la minè. Ki kote m te jwenn demi ton nan gam de la minè? Se antre dezyèm nòt a twazyèm nòt, epi senkyèm nòt avèk sizyèm nòt. Nou konprann? La minè, m ap kòmanse nan pratik. Wè, 1, 2, mi, fa, si, do. Ok? Dezyèm nòt a twazyèm nòt, se si, do. Ok? Demi ton. M kontinye. Lè m rive nan mi, fa ankò, se demi ton. 7, 8. Trè byen. Kounye a, la, m genyen gam minè natirèl mwen san m pa gen alterasyon ladan l. Ok, mesye, se sa k fè nou menm, chak fwa nou pral itilize yon lòt gam pou nou jwe, fòk nou pran kòm modèl gam de do majè epi gam de la minè pou nou detèmine lòt gam sa yo kòm majè oubyen minè. M panse ke mesye, si nou gen yon dout, retounen videyo a ankò pou nou wè sa m eksplike nou. Sa ki rete enpòtan se konnen kote demi ton yo sitiye nan gam majè yo e nan gam minè yo. Afen ke pou nou kab gen otonomi sa yo pou nou konstwi gam majè e gam minè. Si nou poko ka konstwi gam, mesye, li pa vo lapèn pou nou al kouri aprann akò, akò majè, akò minè. Paske se andan gam yo m pral retire akò yo pou nou. Pa egzanp, si m fè yon akò majè, m di l majè, fò nou konn poukisa. Si m fè yon akò minè, nou di l minè, fò nou konn poukisa. Ok? Si m fè yon akò ogmante, pa egzanp, fò nou konn poukisa akò a ogmante. Si m fè yon akò diminye, fò nou konn poukisa l diminye. Ok? Si nou pa konn gam nan, si l majè, si l minè, nou p ap konnen kòman akò a fè majè, kòman l fè minè andedan gam nan. Ok, mesye? M panse se kou sa l trè enpòtan pou ede nou kòmanse jwe mizik la, mesye. Nou fenk kòmanse avèk kou nan chanèl Dieu Grand Musicien an. Ou menm ki poko pataje kou a mezanmi, fòk ou ede chanèl la avanse pou lòt mizisyen ayisyen ki ta renmen evolye. Nou menm nou fè kou nou an, se pa moun ki fò deja, se moun k ap evolye, moun ki kòmanse, ki vle debite, moun ki te vle dekouraje. Se sa k fè nou di w pataje l avèk yon ti fanmi w ki ta renmen gen pran elan nan mizik la, pataje l avèk yon ti zanmi w ki ta renmen pran elan nan mizik la. Li pa vo lapèn pou w anvi kouri jwe konpa, anvi kouri jwe reggae, anvi kouri jwe djaz, soul, anvi kouri jwe rit etranje yo, san w pa pase la a mezanmi. Ok, se te avèk nou Dieu grand musicien nan klas 4 la mezanmi abòne avèk chanèl la pou nou kapab jwenn klas anteryè yo pou nou pa dim nou pa jwenn notifikasyon yo. Nap pwofite salye maestro Luc Pierre, maestro Fortima, e maestro Wesley, m gen anpil nèg nan kap salye mwen, kap voye mesaj ban mwen, maestro Arnold Dorcin, maestro Junior Marc, mesye m renmen nou anpil, m renmen e jan nou ankouraje mwen, e se nou k fèm tou map kontinye ak travay la. Pataje video yo, pataje pou nou kapab gen plis moun benefisye konesans sa yo. Ok, se te avèk nou Dieu Grand Philippe nan chanèl Dieu Grand Musicien pou yon lòt klas.